Mwen, m tande tibwa, tibwa k bwa jòjòl di Melide se nan 2 jou kay li. E mwen m konnen, m son moun ki respekte moun. Si bagay dechoukay sa, li rive l pran lari, moun konnen, tibwa k bwa jòjòl ap gen gwo pwoblèm avè m. Se sa k fè mwen pral kote a yo, mwen pral lakay a yo la, pou m konnen ki pwoblèm yo gen avè m, pou m konnen poukisa yo di sa. Ou wè m sot kote a yo, m pa jwenn yo. M pa jwenn madanm a yo. Se vòlè y ap mache vòlè. Gade kote moun gen ti gaz pou yo vòlè gaz. Bwa Jòjòl avèk ti Bwa Plezi pou yo di Melidye nan dechoukay. Poutan se nèg sa yo k ap vòlè gaz nan Novyon. Yo pa vle kite yon ti gout gaz lòt bò. E m sot, mwen si jou m jwenn ake nèg sa yo, a fas a fas, gwo ponyèt mwen menm tankou, pou nèg yo di m, o, m al nan dechoukay. Omwen, m konn ap mache, lajan ap tonbe nan pòch an mwen. M ap mache, lajan ap tonbe. Pou nèg yo ta di yon bagay konsa, se pa frekan sa ye? Ti bwa k bwa jòjòl. M pote plent pou nou. E si m jwenn nou, n ap mele. Pa kite m jwenn avè nou, paske depi m jwenn avè nou, n ap mele.